Wi, alo? Cheri, n ap pale. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm. Kounya m ap vini la, m pral annik. Rantre yon ti blòdè menm nan klèb la menm. Ok. Eskize m, m ap retounen misyon ankò. E bagay. M tande. Wi ti cheri, jan m t ap di w la, vle di konsa bagay yo ye a, vle di depi lè m. Depi lè pou ti gason bay m la, m la, m ale. Kèt, man. Gadon bouda, man. Shit. Ou gentan wè bouda, ou gentan wè bouda. Ou gentan wè bouda. Bonswa. Bonswa. Ou m ap rele w pa janm tande cheri. Oh non, ou konnen kas la nan zòrèy mwen, m pa tande. Oh, se Tchimba la? Mwen se Jessica. Oh, la premyè fwa m wè bèl ayisyèn nan sa, jan m ap di mesye a. Se vre, pito gen pi gen bèl ayisyèn, pi bèl Martinique. E vre m nan men gen yon nan menm wi. Ou ta renmen gen yon nan menm? Wi. Oh, tèlman gen pwoblèm, kò ap ka jere m. Sa pa anyen cheri, si w gen pwoblèm depi m rele w pase m ka ede w. Se vre, tèlman gen pwoblèm, m prese m pa prese. Ou pa gen telefòn? M gen telefòn wi. Ou ban m nimewo telefòn ou. Ok. 351. Ok. Ok, non an se Jessica, m pa rete non m ale. Ebyen ok. Bye, ok baby. Oh, m pral rezoud tout pwoblèm manzè yo. Fanm sa se mwen ki pou gen l nan men l, m pap kite lòt nèg gen l nan men l non. Oh, fanm sa e fanm pa m pou l ye. Oh, ah, sa fanm sa se fanm pa m pou l ye. Yo, blòdè, m pale w silvouplè. Bon, sa k fèt la mesye? Poze la. Poze menm. Poze la menm. E se la mesye. Yo man, ou bon, ou bon wi man. Ou rasta ou ye wi frè. Poukisa menm? Monchè, banm di sa patnè. E yon enfòmasyon ou ka fè m jwenn li silvouplè? Ou di di pale prese menm, prese. Tankou ti dam, ti dam mwen ki sot pase la. Manzè se kouzin mwen ye, e se jis matant mwen te banm yon bagay, yon nouvèl pou m ba li, mwen pa, mwen t ap rele l. Jis li tèlman kontan ke li wè l rankontre l pale ansanm avè w bagay sa yo, mwen pa gentan, li pa gentan rive pale ansanm avè m. Èske ou ka fè m jwenn nimewo l silvouplè pou m ka pale ansanm avè l si li pa gen pwoblèm baz? Nimewo ti dam sa w bezwen menm? Se nou frekan mesye! Oh! Pa fè bagay konsa mesye! Oh oh! Se pa posib. Se pa posib. Se pa posib, se pa posib, non frè. Jan m wè fanm sa te bèl la k pase la menm. Nou ti blòdè la menm, ti fanm nan pa renmen nève ekip misyon. E granmoun yo renmen kounye a. Se fò n achte yon bon travay pou nou travay pou nou ka gen nimewo men limenna sa. Ti blòdè nan klèb la menm. Ti blòdè a menm gade tout jès m fè, tout sa m fè menm. A m retire 2000 pesos sou ti blòdè a baz. M pap ba w manti. Ah sista, bagay de koze pran lajan nan men gason sa yo pa bon pou ou. Ou konnen nan bagay konsa ou ka rankontre ak pwoblèm. Poutèt chak lè wap fè sa m di w non, pa manje kòb moun konsa, ou pa konn moun, ou pa konn sa k ka rive dèyè do w. Jan wap viv la m pa renmen l, li pa bon pou ou, ou ka rankontre ak pwoblèm. Ok kòm ou di konsa ke ou pa renmen pou mwen, lè m gen pwoblèm, lè kay mwen bezwen peye, m ap tcheke w, wa ede m. Oh, ou anraje? Kòman m ap jwenn ak lajan sa pou m peye kay pou ou a? Mwen k manman w, mwen k papa w? Men sista, se sa, poutèt se ladan l m viv. Oh non, ou pa ka di pou m peye kay pou ou. La menm non sista. Fason sa pa bon non. Mwen se ladan m viv. Ah sista. Medam, sista, kòman nou ye la? Oh, pou dat m pa wè w manman. Men la cheri. Medam, m gen zen pou nou. Ah, se sa m ap tann jan m. Ban m zen, ban m zen. Chita medam. Ban m zen. Medam, Pandan m ap vin la pitit, m pa t menm anvi pran lari an menm. M vin pran lari an sou chans. 3 zan mawozo medam. Mawozo sadik konsa. Mwen, li koze ansanm avè m, ban m nimewo telefòn li. Li byen enterese, byen renmen m pitit. Oh, mwen di mawozo a konsa m plen pwoblèm. Mawozo a di m konsa ke l ka ede m bagay, li gen kòb, li gen machin, li gen pil bagay li pitit. Bon medam, m pral kale tèt li blanch la, m pral voye l pòv, pòv, pòv la. Nou konnen, nou konnen m gen lajan, m gen bezwen lajan, e pa vre? Ban m di w yon pawòl. Sista vini, li di l jwenn yon mawozo, li pran 2000 peso nan men li bay. Ou menm ou vin ak menm zen sa ankò. Medam, fò nou sispann aji konsa. Sa m sispann w ap di m la? M bezwen lajan. Hein? M bezwen lajan, m bezwen peye kay, m bezwen frès, m bezwen mete frès sou mwen, m bezwen vin bèl. Bagay sa, ou menm rete la, rete. Ban m di w, ou pa wè? M p ap di w anyen, rete ban m di w. Sista, mache, okipe l. Ban m di w, ebyen, nan koze pran lajan mawozo sa, n ap jwenn ak bout nou. Ou menm rete nan sa w ye a, mwen menm. Sista, m ap okipe l. Brase. Brase n ap brase la, anyen pou nou kale tèt nou. Ebyen, m ap kontinye viv, mwen menm m ap kontinye viv jan m ap viv la pou m wè mwen menm si m p ap viv. W ap viv, mwen menm n ap pi byen viv pase w. M la pou m gade. Rete nan sa w ye a. Gade sista, brase misye tande. Ebyen ok cheri, m va rete. Retire la, pa nan afè damou. M ap retire kò nan sa w ye a. M ale, m rete, m ap tande nou, m gen pou m wè nou. Nou menm? Kounye w sot. Bonsoir. Bonsoir, mademoiselle. Kòman w ye? Mwen trè byen. Ou anfòm? Anfòm, wi, bebe. Ou menm? Mwen anfòm, wi. On ti pwoblèm m gen la, wi. M pa konn kòman ou ka ede m, silvouplè. Ah, m pa konn ki pwoblèm, m pa ka kouri di w m ka ede w. M pa konn ki pwoblèm. Èske w pwomèt mwen nenpòt pwoblèm m te ka gen w ap ede m? Ah, m pa ka di w, men m pa konn ki pwoblèm, m pa ka di w nenpòt pwoblèm. Pale, m ap tande w. M on ti jan timid pou m di w. Ok, m ap di w li kanmenm. Ti pwoblèm, m gen pwoblèm 50 goud. Ou ka fè m kado sa? M pa konn si w genyen, si sa ap deranje w. Ah, 50 goud, cheri, sa pa anyen, 50 goud, m ka ba w 50 goud. M ba w 100 goud. Oh, mèsi. Mèsi anpil, wi. Men yon lòt bagay ankò, wi. Bò isi w abite? Oh, ou di m yon ti kesyon w ap poze, w ap poze m tout kesyon sa, madmwazèl. Non, se pa anyen non, se jis mwen m bezwen konnen se bò isi w abite, tankou yon lè m ka pase konsa, epi m te ka remèsye w yon fason. Ah, ou ka tou di m mèsi, w ap di m non, madmwazèl. Non, ban m di w pawòl, sa p ap deranje w pou m ta gen nimewo w? Menm yon lè konsa m ta mande w kòman w ye epi tou pou sa w fè m nan, paske se yon gran bagay ou fè m wi. Oh, sa w bezwen nan nimewo m, madmwazèl? Oh, bon, se bagay sa, madmwazèl, sa w bezwen nan nimewo m? Poukisa w pale avè m rèd konsa? Oh, kòm e nimewo m ou bezwen, m ka ba ou l, men sa w bezwen nan nimewo m, madmwazèl? Men, ban m di w, se kòman w rele menm? Oh, mèsi bokou. Ah, madmwazèl, m prese, madmwazèl. Enben ok, m espere w yon lòt fwa ankò. Kòman m ta fè rive sou misye la? Bon, gade yon mizè men. Misye byen kanpe. Mesye. Ay, fò m gen yon kanmenm. Sote ponpe. Bon, bonswa, mon ti chéri. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen byen, wi. M se Zobot, wi, mon chéri. M se Naïka. Bon, m kontan wè w, cheri. Ou vrèman resan antanke bèl ti ayisyèn. Oh, mèsi. Cheri, pa ba w manti, cheri, ou vrèman anfòm. M renmen bèl timoun k anfòm yo, wi. M pa konn si sa bagay m ka gen yon ti nimewo tou sa, m pa konn si sa ap deranje w. Sa w fè a nimewo m? Non cheri, nou ka just pale zanmi, paske bagay la yon granmoun li fèt, ou konprann sa m di la, yo di konnen bagay yo kòman yo ye. Ok. Paske mwen vrèman resan. Bon, kisa w fè menm? Ki travay ou? Bon, mwen m pa travay nan, vle di m gen manke 2 ane la pou m fin nan medsin, ou konprann sa m di w la, vle di apre sa la, kòb pral tonbe. Men pou le moman la, konnen lekòl bagay m fè. Men m pa konn si sa posib, si sa ap mache antre nou de, m pa konnen. Oh, ou p ap kapab non, paske m pa vin pèdi tan. Men non cheri, se pa tan w pral pèdi, just se yon pwofesyonèl m ye, aprè 2 zan m pral vwayaje, M pa nan pèdi tan paske ou p ap ka gen nimewo m paske m se yon moun ki gen pwoblèm, m pa bezwen timoun, ti blòdè. Wi cheri, tout moun gen pwoblèm. M pa tèlman renmen jan w pale a timoun, ti blòdè. Se menm just, se lekòl m ye, w ap fè ti tan men pandan 2 zan. Donk aprè sa n a di n pa gen chans. Tou kanpe la, tou kanpe la, tou kanpe la, al parèt ou menm. Oh, bonswa, ti cheri. Oh, bonswa, Jules. Bèl ti pentad mawon, cheri. Oh, pentad mawon. Kote jwenn ak slogan sa? Non, ou konnen bagay nouvo mòd lan, ou konnen konsa. Wi, sa w ap di paske m prese, m p ap rete. Ah non, m ta renmen konnen si m ka toujou gen ti zanmi w, bagay. Ou ka toujou gen ti zanmi m non, m pa bezwen. Ki travay ou fè ou bezwen gen ti zanmi m? Ki ti zanmi m? Non, cheri, ou konnen jès m lekòl. An bon, se yon djòb ou t ap ban mwen? Non, cheri, pa djòb pou sa w pale konsa, cheri. Ou pa sipoze pale konsa. Yon bèl timoun, yon bèl ti kreyòl konsa, yon vrè fanm kreyòl konsa. Wi, m konn tout sa w ap di nou la. M konnen nou menm gason e pawòl nou sa. E pa pawòl, cheri. Di m prese paske m p ap rete, m gen afè m ap regle mwen menm. M ta vle gen yon nan vi m, cheri, sa m. Sa m gen nan vi m? Wi, yon bèl fanm tankou w. Ou wè mwen menm m ka gen yon nan vi m? Sa k gen? M pa manke w mòso, moun. Ki travay ou fè? Ki travay ou fè? Mwen se m lekòl, m ap etidye medsin, m gen 2 zan. Rete pa konprann, chak jou timoun nan inivèsite pa wè pase mwen menm, se lajan m bezwen, m pa rete, m pa rete, m pa rete, babay, babay. Konsa menm cheri? M pa gen chans nan peyi a menm. Medam yo genlè pranm pou raviwa wi bagay menm. Tout jounen bagay pawòl yo pale avèw e kòb yo bezwen, ba yo kòb ba yo lajan e tandiske m lan inivèsite m ye, aprè 2 zan map pwofesyonèl map gradye. Kèlkeswa peyi m ye a map gen diplòm mwen nan menm, se lajan lajan. Semèn nan lèm diplome map gen kòb map gen boul machin map ret sou yo. Oh bonswa ti cheri kòman ou ye? Bonswa, mwen se Kaloulou. Kaloulou bèl ti non wi, Kaloulou bagay m ta renmen Se vre? Wi, sa vle di m pa konnen si sa posib si w ta kenbe nimewo telefòn ou, si sa pap deranje w. M pa gen pòtab non. Sa pa enpòtan? Non. Enben m pa konnen, bò isi a w rete m te ka konn kay ou, m pa konnen si mari w pap fache. Non pase m ap pase, m pa ret bò isi a. Enben m ta renmen gen yon, sa pa posib? Wi, Kisa w ap fè? Non mwen sa vle di, apre 2 zan la m fini la. Apre 2 zan, ou panse apre 2 zan m ap chita 2 zan pou m rete tann ou? Non cheri, pa 2 zan, n ap 2 zan n ap mennaj, apre sa lè m fin Mennaj? Lè m fin gradye, la m ap gen boul kòb mwen nan men m. Peyi, ban m di w, peyi a pa fasil non. Peyi a pa fasil. Wi men cheri, depi w renmen m, m renmen w. M pa ka fè 2 zan pou m chita ap tann ou. Cheri. Fò m met rad. Wi m konnen. Fò m peye kay. Men a vle di, 2 zan e 2 jou l ye kounye a, 2 zan pa anpil cheri, 2 zan pa anpil non. Ou pa ka fè anyen pou mwen. Ou panse w ka jere yon fanm konsa? M ka jere w. Pou le moman la. Pou m rete tann ou 2 zan? Men se lanmou cheri. Ah lanmou? Ou pa kwè nan lanmou? Non, m pa kwè nan lanmou. Anben pa gen pwoblèm non. Bye bye. Sa Nadine pa gen chans lè m fini. M mèt pa gen chans. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok. Lè m gradye, pa renmen wè w ka toujou manje aransò. M ta fè w manje poul. Ah, sa w genyen a grena, chawa, ah, lajan bèl. Vire tounen ti blòdè, ti blòdè, fò n fè vi nou, fò n marye, fò n fè tout sa yo, fò n gen pitit nou fwaye tout sa. Mwen menm m pale manzè twòp. Manzè son kesyon de ti blòdè. L ale nan pwogram samdi, dimanch li pa gentan lakay li, se chèche ti blòdè. Ou menm afè pa moun sèlman ou wè, ou menm ou pa wè afè pa w menm. M pa menm jan avè l. Wi li menm li menm li pap chache kò, li pap chache lajan. Menm lè m ap Fanm tout kò nan lari a. Enben se konsa m fè lajan. Se konsa m fè l, mwen menm pa m nan pran ti blòdè men konsa m fè l. Si m pa mache konsa, nèg yo pa pran m nan lari an. Si m pa mache konsa. M sot nan yon ti patnè la, lè m di nou sa m jwenn pa m nan. Men ni, men ni. Wè sa e nèg pa m nan. E lè m ap di sa la, m mande l, li fè espre m pa gen menm bezwen kòb la. M mande l yon kòb, li ban m plis ke sa. Epi m poko konn anyen. Pa menm jan avè nou. Pa menm jan avè nou. Yo jwenn parèy. Mwen menm se, ban m di nou, se mwen m bezwen nèg pou m fè vi m. Lè m di sa, m sitèlman renmen nèg la, nou poko konn anyen. M mande l, m fè espre m mande l nimewo telefòn li. Li ban m 4 nimewo telefòn li. Mwen menm, se wè pou m ta wè sa. Wè nèg sa, m deja reziye m. Nou malad. Gade m marye. Medam nou malad. Degaje nou. Ey, medam, chanje nan pou nou n ap wè. Deja, nou malad. Cheri, bèl ti cheri, ti ak de a. Medam, m ap vini. Oh, bonswa, mon amour. Bonswa. Kòman w ye? Non pa m se Jessica. Ok, non mwen Wisner. Ok. Kote w ye, cheri? Bò isit la? M pa la, m rete, m t ap al fè yon ti mache a medam yo, konn a w rele m, m jis fè yo ale epi. Ok, waw, m ta renmen fè zanmi wi. Ok. Ok. Wi, apre sa. La, m anfòm, e ou menm? M la, m la. Kòman mennaj ou? Non, mennaj mwen, mennaj non. Ou pa gen mennaj? Non, nou tou pa gen mennaj, oubyen fò w pa manke m si w pa gen mennaj. Non, cheri, non, non, m pa gen, non. Si w, e avè w m prale kounya la. Wi. Men sa n ap fè. Eh, pran nimewo telefòn mwen, cheri. Pran nimewo telefòn. Nimewo telefòn ou? Enben men. Bon. Ban m pa w la pito, ban m pa w la. Ah, ok, ok, m ap ba w l, ok. Ok. Ok, cheri. N ap pale. Shit, gad yon fanm. Oh my God, sa Nicki Minaj, eh? Oh, m crazy fanm nan, eh? Bonswa medam, kòman nou ye? Oh, bonswa. Chita non. Ou konnen gason nan mitan pou gason chita ba, ay, Ah, m pa bay blag. Ah, ou konnen sa ki rive medam, sa ki Ah, nou la, nou la menm, nou poze nan game nan. e ou menm? Ah, nèg gen pwoblèm. Sa w gen la menm? Ah, nou pa gen pwoblèm menm. Ah, tout medam yo poze, men medam yo pa renmen m, m pa konn si paske m mal kanpe, m bon sou m bon. Hey, kòman yo pa renmen w lan? Non, yo toujou di m yo pa sou mwen, kòb yo bezwen, yo pa bezwen nèg k ap etidye. M ap di w sa la, sa pral depann de moun ou rankontre a. Si gran zouzoun yo, se gran zouzoun yo pran, fanm men gwo lajè dach yo, cheve yo pann sou do yo menm, y ap fè toujou, se pa manti. Sa pou fè menn pou yon timoun lekòl menm jan avè w, pou yon timoun nan inivèsite, pou yon moun nan inivèsite menm jan avè w, ou pral pran gran limena, gran zouzoun. Men pwoblèm sa se pa fanm sa yo m renmen, pa medam nan inivèsite yo, se lòt kalite. Ah, men si te pou sa ou fèk kare pran pou. Oh, y ap ba w bòt menn. Ou gen pwoblèm. Bonswa mesye dam. Oh, bonswa, sa byen la? Byen la san. Sa gen menm blòdè, lontan m pa wè w la. Yo men, sa pase pa medam yo papa. Ah, medam yo pa renmen men. Kote m tande medam ap pale de ou menm wi tande. Medam yo e kòb yo vle men pa gen kòb etidyan ap etidye papa. Ou konnen fò travay monchè pou gen medam yo, si w pa travay ou pa. Men non, a vle di apre 2 zan, m ap gen diplòm mwen nan kèlkeswa kote m te pral. 2 zan, tout 2 zan. Se. Gran limena sa yo, gran zouzoun sa yo pa nan kesyon 2 zan non. La menm, sa pou ta fè la menm, gen yon peyi pou ta achte met nan tèt ou pou ta pran lari a, pou sa nan. Mwen menm se sa m ap chèche wi blòdè. Annou pa pale kaka mesye. Kòman kòman w ap chache kaka? Non, ale. Wi alo? Ok sista mwen vin kote m la wi map tann ou. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Kounya map vini la m pral annik antre lakay la epi tou m tou vin kote. Menm rad map chanje sou mwen ok. Ok pa gen pwoblèm. Bye. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen la wi. Wi, ou byen bèl menm. Chita. Ka chita cheri. Oh, m p ap rete non. M p ap rete. Jis se yon kòb m te vin dèyè nan men w pou m ka al depoze yon bagay. Silvouplè, m konnen m prese. Men konbyen kòb li ye konsa cheri? Ou mèt ban m yon 400 dola. Ebyen m p ap rete non, ok mèsi. Ou p ap rete cheri, ou p ap fè menm 10 segonn. Non m p ap rete, paske yon bagay m pral depoze m p ap rete cheri. M pa renmen lè m di sa, m di w m p ap rete. E pa pou ou m ye, m di w m p ap rete, m p ap rete. Talè m ap vini. Pou m al lakay mwen epi pou m ka al di yon bagay. M p ap rete, n ap pale nan telefòn, ok? Ok cheri. Wi, ok, mèsi. Bye bebe. Ti patnè sa k te ban m nimewo la, fò m ta rele l wi. Mèsi rele l. Wi alo? Wi, se kiyès sa? Bonswa. Ou pa wè kiyès sa? Ou sonje ti dam ki te mande w 50 goud lan lè w t ap pase sou lari an? Yon 50 goud m te ba ou l. Wi. A? Anhan. Wi, e mwen, silvouplè, ki kote w ye la? M anvi wè w. M kapab wè w jodi an? Ki kote m ye sou plas sa m ye? Ou bezwen m? Sa w bezwen nan mwen menm? Ou te mande m enfòmasyon m ba ou l w ap rele m. A! Tifi sa genlè pa byen nan tèt li mesye. Bon, yon fanm mwen renmen an, manzè ap anmègde m. Oh! Alo? Alo? Ya misye rakwoche nan figi m. Shit! Sa ban m pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Ou te gen randevou? Wi. M pral tcheke l pou ou, rete nan biwo a epi m ap vin ba w repons. Ok. Bon sa, bon manmzèl k ap mande pou deyò a wi. Se kiyès? Bon, li pa ban m non l, men li di m konsa, li te gen randevou avèk m alè sa. Ok, men fè l antre non. Avanse cheri. Bon sa di mwen bezwen pou ale yon ti kou pou ou. Kòman w ye? E ou menm? Anfòm wi. Bon timoun yo ye? Yo trè byen gras a Dye. E pa yo? Pa twò byen, men m pa wè w. M la wi. Kale kò w. W ap bwè? Silvouplè. Kòman aktivite yo ye menm? Ou konnen nòmalman. Fèt bèl moun. Ou konnen. E sezon fèt m pral Ayiti. M te pase kote w? Ou deja 26 desanm cheri ou pral Ayiti e mwen menm? Wi, m pral Ayiti. M ap vini cheri. Bon e mari m ou ye. E mari m ou ye m ap vini. M pa ka ret deyò. An ou te pase fèt la pou mwen cheri. M ap vini mon amour, m ap vini. M ap vini. Cheri apre fèt la wa ale cheri. Non m pap ka rete non. M pap ka rete. Men kisa pou m fè pou ou la? Yon ti kòb pou mwen. M pa gen kòb la non cheri. Ah. M genyen, ban m yon ti kòb pou m ka ale. Cheri jan m renmen w lè w kite m pou kò m. M ap vin kounye a, m ap vin kounye a, m pa. Jan w bèl la, piga w pran lòt nèg sou mwen nan Ayiti. E non, m p ap fè sa, m p ap pran nèg. Mwen pa gen chans nan fanm. Ou konnen e ou menm sèlman m genyen. Poukisa w ap di sa? Ok cheri. Cheri m apèl la wi cheri, cheri, cheri. Alo? Ok. Wi. Ok ok kanmenm m ap vin sou ou. Se sa w ban mwen? Wi cheri, ou konnen madanm mwen wi cheri, m pa gen lòt ankò cheri. Mèsi. M pa prete non. Ou pa prete cheri, ou pran kòb la cheri w ale. M pa prete, m pa prete. Cheri fò ti chita. Lè m vini, lè m vini, lè m vini tande, lè m vini. M prè tande. M prè tande. Wi, wi, sot jere. Oh, w ap travay ak bòs mwen epi m pral ba w nimewo. Men cheri, sa pa anyen travay m ap travay cheri. W ap kapab. Men jeran w ye wi. M konnen jeran m ye, men w pa panse anplis bòs la pa la m ka reprezante bòs la pou ou. Ah non. Ou fè m wont wi cheri. Ah. Pa gen pwoblèm. Bon, ou ka wè l wi, men ou te gen randevou a misye? Ya. M pral tcheke misye, ret tann mwen nan yon segonn. Ok, ok, mèt di. Bon sa, gen yon moun k ap mande deyò a pou ou wi. Jessica di m rele. Fè l antre non. Antre cheri. Ou pa gen kouto sou ou, ou pa gen bagay sou ou cheri? Non, kòman di la pito, antre kay mari. Ah non, di m mari w jan m fè konnen. Kòman w ye? M pa pi mal non. M pa tande w non. M pa prete non, sof ke pa la m te vin dèyè w. Cheri, ou gentan pa prete cheri, m prale m pa pran. Prese men cheri, e pa nan moman m ap ye, tout afè w pral nan men w cheri. M prese, se pa la m te vin dèyè m al regle bagay lan. M prese cheri. N ap wè, m ap retounen kote w talè ok. Byen prese. Kilè n ap wè? N ap wè demen si Dye vle ok. Men se lè w vin fè tout bagay bèl nan men cheri. Ya tout bagay ap bèl nan men w pa bezwen pè cheri. Ou pa bezwen pè. Oh. Cheri ou pa kwè nan mwen non, m pa nan moman pou sa non. M pa kwè nan cheri, sèl ou mwen gen cheri. Ni mwen menm tou e sèl ou m gen, ou pa kwè nan mwen. Mwen se sèl ou mwen gen cheri. Oh, sèl ou m gen cheri, ki moun ankò ou wè m konn lè w rele m nan telefòn ou konn tande m kay lòt moun, e pa sèl ou menm lakay ou m konn vini. Ah cheri, kisa w ap fè la? Ah. Oh cheri ou pa banm tout kòb la non. Lè w retounen ankò cheri m ap Ah cheri m pa nan pou sa non ou pa fè m konfyans. Non cheri w ap tounen ankò cheri lè w tounen ankò m ap ba w sou nan kòb la. Ebyen m pa rete. Ok cheri. Ah cheri m pa rete. bay pwoblèm. M poze. Poze, ou pa ka ret chita konsa non pitit. Ou poze, w ap chita tann on nèg epi ou menm, w ap chita tann. Wè mesye yo kounye a la. Lè w panse se sèl ou yo, se fanm deyò a. Kite l non, lè l ap fè mennaj pou li a, l ap twò ta pou li. Ah, m la, je m la pou m gade nou tout. Ou pa ka chita ap dòmi, gade men nou fin sexy de nèg la w ap panse, sèl de nèg la w ap panse. M panse avè l. Al konvèti. Al konvèti pou pa fè mennaj tande. W ap gentan konnen. Mwen ti pa m nan tou pa ret la cheri. Ti pa m nan vin kote m talè la. Oh, sa gen, oh, sa gen la blag. Sista. Mezanmi. Gen zen pou nou, medam. Sa nou fè la, nou okipe, se nou okipe. Ah, ban nou zen, ban nou zen, bon se sa nou vle. Bon, on kou m pral fè nou fè pou mwen. On mawozo. M gen ansanm avè m, men on bòs li yo. Bòs li ye kounye a m bezwen al pran kòb nan men l la. M pa konn kijan e l bezwen pou l plimen m. M pa vle plimen ansanm avè l medam. Cheri, mete nou avè w. Ou konn kisa nou pral fè pou mwen la? Nou pral ansanm avè l. Lè nou rive, n ap mete m cho, n ap di ann ale, ann ale. Epi tou mwen menm pou m pa rete. Ou konnen depi nou avè m, li p ap ka mande m fè anyen, ou konprann? Kounye a m bezwen pran kòb la nan men l, m pa konn sa pou m fè. Èske nou pral avè m medam? Oh, mezanmi, depi se de lajan, de lajan pa gen pikan. De lajan pa gen pikan. Pa gen pikan, de lajan pa gen pikan. Se pa sa k fèt la, se ak kiyès li fèt la. Se trayizon an. Kou a di, li reponn mwen anba kè. Si moral mwen pa two jodi a m te ka anba tè. Ou te yon zanmi, ti kolòn pa m ou mèt kwè m. W ap kouche ak fanm mwen epi lè w wè m w ap rele m frè m, w ap bwè byè m. W ap plede trip avè m. Wi, m gen randevou. Ou mèt di se Jessica. Non, Jessica pa renmen konsa avèk yon sèl moun k ap vin kote m. Ah cheri, m tou di m Jessica, men sa e sa fè m pa renmen, m pa renmen bagay sa yo wi. M tou di se Jessica. Atansyon, cheri, m pral pale avèw. Epi tou m ap di m ap pote bòs la plent pou ou, m ap fè l revoke w paske m pa renmen. Bon sa pa gen la menm, gen 4 medam mwen ki fè la, e menm randevou nou te gen, mwen gen 4 medam ki antre lakay la, sa gen, n ap fè m antre menm. Antre non menm. Ah medam fòm tcheke nou pa ale. Non pa gen bagay konsa. Bon sa e sou kont mwen ye, antre cheri. Medam. Antre non. Bye. E pou sa nou sa jan tou. Sa jan sa vire. Bonswa cheri. Non sa. Medam. Bonswa. Salut. Kòman sa va? Cheri, m vrèman renmen Oh, kilè w fache? M pa fache non cheri. Sa e fason w. M pa vle non cheri. Mwen pou kont ou mwen ta vin la. Ah cheri, m pa antre pou sa non. Medam yo m kwaze avè yo nan wout la yo di ap pase la. M tou vin ansanm avè yo. Kòman w fè ye konsa? Oh oh. Epi w fache ansanm avè m. E madanm ou ye cheri, pa fache ansanm avè m. E madanm ou konnen m ap la pou ou. Bagay la m vin dèyè wi. Konnen m ap la. Yon mwa 8 jou bagay map travay avèk yon bòs bagay medam yo ap pède antre la bagay pil bwa ameriken ap soti sou mwen la mwen m paka touche ah m pa soti nan bagay sa kite bagay bagay bwadjimann sa monchè ki zen sa bòs la pap jere m ap jere medam yo bagay m pa nan stil sa non menn. Oh sa yo genyen kò kisa w te di yo m pa konnen non kisa l ye cheri m pa konnen. Ah cheri, m pa wè sa. Gen moun la, ki fè pou moun la cheri, nou la nap gentan fèl cheri. Gen moun la. Gen moun la cheri. Bon pwoblèm tounen, map tounen kote w cheri. M pa renmen sa. Ou pa renmen m vre? M renmen w cheri, men gen moun la, èske sou moun ou pral fè, wap karese m sa moun yo pral di, yon vye imaj li pral ye. Cheri voye m ale, voye m ale. Cheri degaje w ale, ou konnen nou prese. Ou pakèt moun menm cheri. Wi cheri, talè, ok medam, m ap ale, ok. Ah cheri, m pa renmen pou sa non, m di w gen moun la fè bagay sa. Men sista n ale wi. Non cheri, ou mèt tann mwen, tann mwen, nou pral ale. Nou konnen nou gon bagay nou pral regle ki trè cho pou nou. E bon lage l atè a pou mwen cheri. Oh. Li pa anvi ba ou, li pa anvi ba ou. Ebyen, ou wè mesye a fache, ou wè. Cheri, pa di sa. 4 moun cheri, ou vin ak 4 moun ou vin kote m. Cheri, m pa renmen w pou sa menm, m pa renmen w pou sa ditou. Men lè w rive lòt bò a, piga w pa rele m. Pa rele w cheri. Kiyès m ap rele ankò? M pa gen lòt moun cheri. Se ou m gen, ou pou m rele papi. Ah cheri, m ap vini kote w talè, ok? Pa bon cheri. Bye bye. Bye mesye. Cheri, manmzèl, men timoun. Cheri, si Ou retounen sou mwen ankò? Cheri, si m retounen sou mwen, paske m renmen w. Paske m ta renmen gen kontak, m ta renmen gen nimewo telefòn ou. Cheri, ban m di w. Wè bòs la? E bòs mwen ye vrèman. Men misye gran frè m, se ti frè mwen. Menm byen misye gen, byen okipe l. M ta renmen gen kontak ou, cheri. Ban m di w, bagay sa, bagay la fèt, cheri. Konn sa m vle di w la? Yeah, m ta renmen ke se nou. Ban m nimewo a. Deja. 8 29 Ebyen, ok. Deja, respekte. Oh, kòman m bouzen? Ay. Madanm mwen mete m cho, lè m konn lekòl la vini, m bezwen kòb envestisman lekòl. Medam yo ap bèlè soti laba, epi kòb nan men yo. Frè, epi mwen m ap bay sekirite la, frè, kòmsi e gratis li ye. Madanm mwen pati, men w ap vin dèyè kòb la, li fete. Non, frè, frè, chèf la, silvouplè, cheri m. So, w ap vin dèyè kòb la, li fete. Espere, frè. Alo. Wi, se kiyès sa? An. Ou wè kiyès? Demwazèl ou te kwaze avèk de medam yo. Lè w te di ba l nimewo telefòn nan, lè m te pran nimewo telefòn pa w la. Ya. Ah, ok, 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 wi cheri, kòman w ye la, mon amour? Non, lo que pasa es, nan jou sa yo la, m t ap tann yon plizyè apèl, ou konprann? M pral vwayaje nan jou sa yo la, kounye a, aprè sa, m pa t konn kiyès byen ki t ap pale avè m nan la. Pa okipe w. Ou ret a mennaj ou, ap panse a mennaj ou, pandan bagay pa chaje. Fò e bagay pati a vre. E fò l pati vre. Enben l pa bon, kounye a lè w pati la, w ap tou bliye m. A ki moun non? Se avè w m ap panse mon amour. Depi lè m te wè w la, avè w. Pou sa, kòman w ye cheri? Ou byen? M anvi wè w mon amour. Ah ok, m nan wout lakay mwen la. Wi. Non cheri, ki bò sa? Non. Enben ok. Ou kwè w te sonje m vre? Enben ok, m ap vin kote w kounya la. Kounya m pral chanje m, m ap vin kote w kounya cheri. Ou konnen depi yo rele m, m pa ka pa vin kote w, ok? Kounya, kounya m ap vin kote w la cheri. T ap panse. Wi mon amour. Enben ok, m ap tann ou cheri. Ok, bye. Ok ba. Bye, m pral kote. Wi ti cheri, jan m te di w la, vle di konsa bagay yo ye, vle di depi lè m gade w la m wè w bagay, ou te bon anpil, men m pa konn si sa k mache, si ou menm ou apresye m wi men fason m ye. Mwen menm fason, men m pa konn ki pwoposyon. Non, a vle di mwen se machin m pentire, se yon atis pent men m pentire machin, bon, sa jèl mekanik anba a la, ou konprann sa m di w la, vle di se konsa l ye, sa vle di mwen, se konsa m pale moun klè, jan sa m fè a li m fè li m di w, kòm sa m di w la vle di m apresye w, m love ou, m anvi kòmsi m bezwen gon moun nan vi m, yon moun kòmsi gen ti moman pou m pase avè w tou sa, epi konsa tou ka vin bon madanm. Wi, wi. Anfòm. Yeah. Pou nou ka marye tou. Ah, ok, dakò. M aksepte a tout santiman, men pa ban m manti. Cheri, pa manti, ban m di w. Yo toujou di tout gason se menm, men tout gason pa menm, cheri. Chak gason gon bagay diferan. E si m pa t renmen w, m pa t ap vin pèdi tan vin pale avè w, paske m vle machin nan m al pentire, ou konprann sa m di w la, vle di mwen m pa gen tan. Vle di, so, bagay granmoun pa fèt, m ba timoun, m ba timoun, m ba timoun. Dakò, ki bò w rete menm? Non, mwen ret anba, wè nan riyèl sa yo rele sa, dezyèm riyèl la. Gwo kay sa ou wè k anba a, e la m rete cheri. Dakò, m ka al lakay ou? Oh, pa gen pwoblèm cheri, lakay mwen lakay ou li ye bebe. Ebyen ok, dakò. Ay, pa gen pwoblèm, non, sa p ap deranje si m fè yon ti bo sou do mwen? Non, pa vre. Mèsi. Ebyen ok bebe. Dakò. À la prochaine. Dakò, ou menm tou. Chita cheri, m dakò. Oh. Aprè sa ou menm, kòman ou ye? A m la, m wè w t ap pale m de bagay kòb lan. Wi cheri, men nan jou sa la m gen pou m pati a sa. Bon, kote w pati? Kote w pati w ap chanje? Oh mon amour, wi, bon depi lè m te wè w la, jis mwen renmen w, bagay sa, m renmen w anpil, m ta renmen fè bagay avè w. Ooh, bon ap pati w al lòt bò, pa lòt fanm ou pral wè. Kòman w di m ou gen pwoblèm kòb la, m te gen yon frè m. te di l ap ban m kòb mwen, li fè l voye kòb mwen. Ah, wi, sa wi. Kounye a m ap ba ou l, epi lè w reflechi, fò w rele m. Non, mon amour. Paske w konnen m pa gen lòt moun, se ou m genyen, ou konprann? M pa gen lòt moun, se ou m genyen, pa vre? Mèt kwè nan mwen, mon amour. Yeah. Ou renmen m, m pa gen ankò non. Men, m pote tout ba ou. Ou regle bagay pati a paske m konnen m kwè nan mari m. Depi l pati, l ap voye dèyè. Pa vre cheri? Kote manzè? Apa tout moun sa m ap rele m pa ka jwenn yo. Sa fè m 3 fanm mwen rele m pa jwenn. Manzè di m li pati m rele l m pa jwenn. Sa vin pran kòb nan men m li di m al Ayiti ankò m rele l m pa jwenn. Men sa m pral fè, m pral rele ti dam nan m te fè kado 50 goud la kounye a. M si m ka jwenn chans mwen sou manzè paske m ap rele tout medam sa yo m pa ka jwenn yo. Oh sa k pase konsa? Gade pwoblèm mwen mesye m pa gen chans nan renmen vre. Tenten map koze avè yo lèm di yo lekòl m ye yap fè tenten wè kounya la m sou blòf dayè m blofe sa la pwoblèm. M gen ba ti bagay sa yo, m ap pati demen wi. Petèt m gon kou m fè la avèk yon fanm la. Fanm nan renmen bagay sa yo men m pa renmen manmzèl. Kounya manmzèl ban m yon kòb la bagay sa yo kounya e kòb la sèlman m te manke pou m te konplete pou m vwayaje a bagay sa yo. Kounya nan gade yon seri la, m ap sot mwen m ap lage. Mèt blòdè pa m bat pou lage vre, pou ou gentan fin pran kòb la nan chòdyè a men bat pou lage pou fanm sa pou fanm sa mete w nan pwoblèm. An m rele misye m pa ka jwenn nan. Talè m pa konnen. Wi e bon manmzèl sa fè m mal anpil pou manmzèl ou konnen manmzèl renmen m anpil men m pa imajine m pa renmen manmzèl. Kounya la menm manmzèl ap rele m la m pa pran telefòn li. Bloke manzè monchè, al la la. Bon depi lè m te gentan pran kòl la mwen menm m te bloke manzè, sa m pral fè manzèl ankò? Eh madanm mwen lòt bò ap tann mwen la. Sa m te gon chòdi menm kòb li pap ban. Sa gen la baz pa m? Poze la. Sak cho? Sa gen bèl. Nou la ou konnen. Wi baz mwen pral vwayaje demen si Dye vle la, frè pa m ou konnen. Kòman, m konn bay yo te flow nan men frè, sak pase w? Non frè. Gen chans anpil wi men. Depi lè l leve li di konsa lè l ap dòmi sèlman yo vin ba l yon bon chans, li jwenn yon bon fanm menn. Wi. K ap atrake yon mawozo, pou mawozo pot kòl la, mawozo. Wi, manmzèl pot kòl la mwen la, sa, nya si si la, lage. Alo di, alo di, w ap, w ap, w ap, w ap, Yo, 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 M ap toujou rele w frè pa m. M p ap bliye w. Ou konnen m rapid, m rapid nan sa. Men si w pa renmen fanm lan, ou pa sipoze fè sa non nèg. Non, ke m pa renmen manmzèl, bro, si manmzèl ap kole nan bouda m bagay, li renmen m bagay, bo ti gason. Ou konnen, depi renmen, depi renmen bo ti gason. Bagay, m la, m pran lajan m ale. Oye, n ap wè. Non, papa. Sonje m wi, frè m. Oh, m ap sonje w, frè m. Pa gen pwoblèm. Li pran plane pou makak. Mwen se mwen m te jwenn t ap. Alo? Wi alo? Wi se ti patnè w te kwaze avè l sou wout la wi. Se li menm m ta renmen wè w jodi a wi, m pa konn si w okipe. Kisa? Wi Tchouka. A wi Tchouka wi ok. Ebyen m ap tann ou w a vin kote m. M ap tann ou sou palkè a. Humm ki bò? A ok sou palkè a? Humm wi ok dakò. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Ou m ap rele w depi lòt jou m pa ka jwenn ou, sa k regle menm? Ah, ou konnen mwen fini ak ou. Bon depi m fin wè w la ti cheri m pa ka rete se avè w m ap panse senpman. Ou konprann paske m pa gen fi e sèl ou menm mwen wè m te ka fè tout vi m cheri. Ah bon? Talè, ki lè w pran m pou makak? Sa vle di la, medam yo fin chòv ou nèt, yo fin pran tout kòb ki nan pòch ou, kounye a la yo lage w sou mouda, kounye a e mwen menm, ou pa wè jan m t ap fè chen nan pye w, jan w te konn ap meprize m, e devan m wi medam yo konn ap pale, yo konn di konsa o jan yo pral ba w bil, ebyen m konnen wi manzè fin pran kòb la li vwayaje, ou tande l al jwenn yon lòt nèg, kounye a menm e sou mwen ou ta renmen vin a Jerry Bosco, ou konprann ou tande, demay sou chèn mwen tande. Cheri tanpri cheri fè sa pou mwen cheri. Tanpri souple mwen. E sentàn mwen ye wap vin mete ajenou nan pyem nan. Cheri banm chans mwen non cheri. Bon chans ou nan kisa? Bon talè ou pat bezwen m lèm tap pale ansanm avèw la ou pat bezwen m epi toukou lè medam yo fin pran tout sak nan pòch ou nèt kounya e mwen menm ou gen bezwen non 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 dezole gade fòm figi nèg la lèm tap fè chen nan pyew la ou pat ret sou mwen non. Cheri m pa gen lòt fanm non cheri e sèl ou mwen depi jou a cheri. Ou wè se pat pou yon sèl bagay wè m aprann konnen sa. Lè nou jwenn yon fanm ki renmen nou aprann bal enpòtans tande, e pa gran liline ak gran zuzu nou te bezwen, ebyen kounye a la yo fin chòv ou nèt kounye a e mwen mwen gen bezwen, aranje w. Kounye a la e mache bay fanm kòb, e mwen tann dat m te renmen l, m t ap fè chen nan pye l, li pa t menm ret sou mwen, kounye a la l ap vin di m konsa o cheri met ajenou nan pye m fè makak, kanmenm se mwen ki sentann nan. Yo pa konn gou bouch yo. Depi yo wè gran limena tout kò yo fè chè de poul. Sa nève. Se pa sa k fèt la, se ak kiyès li fèt la. Se trayizon an. Kou a di, li reponn mwen anba kè. Si moral mwen pa two jodi a m te ka anba tè. Ou te yon zanmi, ti kolòn pa m ou mèt kwè m. W ap kouche ak fanm mwen epi lè w wè m w ap rele m frè m, w ap bwè byè m. W ap plede trip avè m. Lavi m te piblik man ou te konn tout a. Se pa sa k fèt la, se ak kiyès li fèt la. Se trayizon an. Kou a di, li reponn mwen anba kè. Si moral mwen pa two.